gen lontan m ap. Mè wi, ou rele m pèdi apèl ou. Men w konnen, an efè nou la patnè. Tout bagay, tout bagay oke la, ou konprann? Tout bagay oke. Mè wi, ebyen. Dakò. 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 Wi, m te rele w, ou te rele m, ou te mande m pou moun yo, men moun yo la wi. Tout bagay anfòm. Tout bagay anfòm. Kote mwen vin la? Mè wi. Talè, yon ti tan m ap fè yon ti bagay. Sa w gen? Oh Faly, w ap pase w pa wè m? Bon, ou gentan bliye? M pa bliye w non. W ap pase sou mwen, m rele w pa rele m. Mwen te jis ap fè pase. M pa konn bagay sa monchè. Epi sa w ap fè mwen la nan lòt kote? Se ou menm m konnen m ap veye la. W ap veye m? Sa m konnen se ou tou pale souvan. Baby, ou te kanpe devan m nan ou pa t pale avè m? M pa nan tout pale avèk sa ankò, m vin nan m al achte. Sa vle di kote w prale a m pa ka al avè w? On bagay m pral achte, tout kote m pral fò m bouke. E si w pa bezwen bouke? Non, m ta renmen al avè w, m ta renmen akonpaye w. M pa bezwen ke jodi a, ok? Sa k fè sa? M pa bezwen ke. Timoun 2000 pa janm pase nan gran lari. Se nan ti wout, ti koridò, ti riyèl, lè w al pran chaj. Cheri, ou mèt pale avè m non cheri. Cheri, pale a mari w non. Talè, James, konbyen fwa pou m di w m pa nan bagay mari? Cheri. Talè, ou janm kwaze m nan mache avèk yon moun men nan kou m di w mari? Ok cheri, pale, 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 pale. Pa fè afè pale a mari m nan, koupe mo sa. Ok, pale a zanmi w. Non, pa. Epi cheri, pale rapid non. M gen ti pwoblèm lajan. Kisa? M gen pwoblèm 400 dola. Ah, ou gen pwoblèm 400 dola. Ou di m pa rele w cheri. San pwoblèm si m pa rele w cheri. Ou konnen se mwen ki pou nan lari avè w cheri. M pa vle kite w al pou kont ou pou w pa vòlè nan men m. Pou m te fè sa k mache a? Non cheri, m ka al avè w. W ap ban m kòb la? Hein? W ap ban m kòb la? Non, m ap ba ou l bebe. M ap ba ou l. An nou pa ban m sa fè m fè tout kanpe sa la. M ap ba ou l. Ban m di w sa. M ap ba ou l men m te vle al avè w wi. M te vle akonpanye w wi. M pa di m pa bezwen fè. Cheri. Ou wè kòb mwen an? Ou pa ka madanm mwen? Oh! Gen rèv pou menm. Lajan, son lajan la pou mwen. Son bagay ki bay cheri a. Epi lè m nan lari a fè bay cheri madanm kenbe w. Epi sa ou di, ou wè moun sa yo kenbe lè m nan chanm. Pa nan bay cheri madanm avè w. Ban m lajan. Men cheri, ki lè w bezwen l la? Si w te ka ban m demen, l t ap fè m byen anpil. Eben, pa gen pwoblèm avè w. Yon moun mwen ka voye 400 dola pou ou. Talè, espwa tonton te gen epi te bezwen di m 2000. Cheri, se yon kòb l ap voye pou mwen wi. Kounye a, lè w di m yon kòb l ap voye pou mwen, ou pa ban m jou l ap voye kòb la non. W ap vin dèl lakay mwen. M dèl lakay ou. Jan w konnen pou kanpe nan lari a veye m lè m ap pase pou m al ba w fanm nan, ou pa ka rele m vin dèl nan tou? Cheri, tande pou wè. Se 400 dola w mande m, e pa 2000 goud ou mande m non. Ou konn sa moun pa fè moun 2000 goud? Pou sa w panse mwen epi pa menm ka rele m menm? Paske sa m te di w fè ou konn fè. Men cheri, fò w konprann. Bagay yo pa fèt konsa. Fò m eseye panse, m ka, m konn sa m ap fè. Ou konn sa w ap fè. Gad sa. Cheri, m pa ka fè bagay yo konsa. Menm si ou konnen e marye m marye se tout. Ou konprann? Fò m panse avan, avan m aji. Ebyen sa w ka fè wè la nan di m demen an. Sa w ap di konsa cheri? Imajine ou marye avè l se vre, men si premye m pa gon vrè santiman pou li. Epi avan m fè w konnen Ou pa gon vrè santiman pou li. Sa w gen santiman pou li? Ou t ap gentan kite l deja? Non cheri, m pa ka fè l konsa, non, sa te fèt. M pa ka aji konsa. Fò m eseye panse avan. Men m pa gen tout tan sa yo, m pa ka pèdi tan konsa. Cheri, se 2000 goud m ap kenbe ke cheri m ba ou l nan lari a. Lè w wè sa moun 2000 goud? M janm mande w 2000 goud? Cheri, w ap vin dèl lakay la. Ok, ok. Kòm mwen bezwen, di m kilè pou m vin chache. An di mèkredi. Wi. Ebyen ok. ka aji konsa, fò m eseye panse avan, pou m konn sa m ap fè. Epitou, m di w sa deja. M di w sa deja. Si m potko di w sa, jodi a m ap di w sa. Ou konnen m renmen w. Ah, ou gen semèn devan pitit. Si w pa ka fè l, m pa la, paske timoun depi pa gen matlòt granmoun, tande. Ou ka eseye konprann. Sa w pral konprann la toujou? M p ap mete w anfas moun. M ap mete w anfas li. Ah, ou pa mete m anfas li a toujou? Se pa san rezon k fè m di w sa tou. M ap pran tan pou m eseye konn sa m ap fè, pou m epanye m devan zye. M swete sa w gen yon semèn devan w, tande. Oh, Tina, se pa wè m ap deplase. Ou fin rele m di m se m ap deplase kò. M panse w p ap vini ankò wi mwen menm. Sa se de bagay m mete. Nan, vanse kanpe la non. Tande, m te gen sa pou m di w. E dayè m te trè anvi kwaze ansanm avè w. Premyèman, m t ap pale avè w, m te wè yon lepè, m te kouri. Pa gen rezon di w non. Dezyèmman, m t ap al deyò nan kou an, m wè menm lepè a epi ou fè kòmsi w pa wè m. Papa w? M serye wi. M serye tou wi. Si se yon kòb w ap defann nan misye, di m w ap defann yon kòb pou w ka pote yo ban mwen. Ale non, pale cho non, sa k pase menm? Kòm ou di e papa w, ou pa di m sa l ye pou ou. Kisa l ye pou ou menm? Papa m li ye. Papa w? O papa w gen lanmou pou ou? Li pa papa m, oke? Oh shit! Li pa ki? Li pa papa m. Sa l ye pou ou? Tonton w? Ah, pa gen pwoblèm. Si l pa papa w, li tonton w. Li ka tonton w wi, cheri. Tonton w. Se ou pou mete m alèz wi. Moun k ap okipe m. Mon onk ou. Pa gen pwoblèm. Mon onk ou l ap okipe w, cheri. Mari m. Hey fout! Mari w? Sa, ou se yon timoun 2000. Epi poukisa? Timoun kisa w te sipoze kwè m te ye? M panse timoun 95, 97, 98 ou te ye. Non, ou ka pot lajan nan figi. Èske w wè figi m sanble ak granmoun? Talè ou gen kè w ap pran lepè sa mete sou vant ou. Kòman ou santi w? Souf li. Li gon souf tòch. Paske l bay lajan. Li bay lajan? Bon, antoulèka. E tou akoz de li m pa manke anyen. Ou pa manke anyen? Ebyen, kounye a la, kòm ou pa manke anyen, so m pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm non pou pran lepè w la. M pa gen pwoblèm non. Wè, jiska mentnan pa gen anyen ki ka deranje m. Lepè a pa t la anvan? Hein? Tankou lè w di lepè a te la anvan m nan, sa vle di si w pran yon bagay nan men lepè a, ou p ap ka ban mwen l? Non. Pa vin fè kaka la non. M ap mete w nan lari, m ap pran mikwo. Menm si l ta vin kenbe m la vre, li pa ka fè anyen, mwen kòmande l. Ou kòmande l? Men ou menm menm, ou p ap ka kòmande l. Oke? Antoulèka, m pa ka nan pale anpil, so se razè m razè. Pa gen anyen nan pòch mwen, gad sa w ka fè. So, m pa gen pwoblèm pou avèk lepè. Ou wè la, chak jou m mèt avèk lepè a menm, tout sa yo pa deranje m. Dènye fwa tou wi. Kòman dènye fwa? Dènye fwa. Kòman dènye fwa? Dènye fwa. Kòman dènye fwa? Sa vle di pou m pran lajan nan men papa w e pou m fè la. Men, ou pa konn bay lajan tou? E poukisa m ap ba w chaj? Chak jou batri w full. Demwazèl pale silvouplè. Sa nou fè pou ap rele m nan? E pa gason nou ye, e pa vè nan vyann nou ye, poukisa w ap rele m nan? Gason nou menm e pat tomat nou ye, nou bay koulè n pa bay gou. Kounye a nou menm tout gason e timoun 2000 nou renmen, mwen renmen granmoun ye, nan tet ou bezwen pase m lè w ap rele m nan. Alon tenten mesye, kote m pran la? Men kaka. Manzè genlè di a gen raj deja wi mesye. E zen. Moun sa genlè yon djab li ye, genlè yon djab wi. Se ou vin pran chaj ou toujou full. Ou konprann? Se ou m bezwen ti nonm ou wè m kontinye ap pale a. Wi, ebyen ou mèt ale so n ap gentan pale. N ap gentan pale. Pa bliye sa m di w la non. Dakò ti zanmi m. Ou pa tande sa m di l zanmi m? Ou genlè mal tande. Zanmi m. Men mwen. Zanmi m? Zanmi m men. Men mwen. Mwen kiyès ou ye ti nonm? Kòman ou konn kiyès mwen ye? Kisa Dadou ye pou ou? Kèt. Ou pa tande lè m prale a m di dakò ti zanmi m? Sa e gocho gocho nan zòrèy. Men dènye mo w t ap di la talè a, e pou mwen zanmi l te ye? Kòman e pa papa? Sa yon zanmi, yon fi avèk yon gason yo pa ka zanmi? Sa sèl ou konnen wi. Antoulèka kòb la ou te mande patnè a? 400 dola. M pa menm zanmi w menm, w ap pale m de lajan. Ah, cheri, pale, men 400 dola ou te mande patnè a? Wi. Kilè misye di l ap ba ou? Misye mete pou mèkredi. Pou mèkredi? E l di avan m kòb lan, fòk mwen pran chaj sou mwen. Men misye yon ti chaj ki p ap twò deranje w, men sèlman pa al twò fò nan chaj la. Sa w di? Sa vle di pou kòb la, m ba l kouche m nan pou kòb lan? M pa di, ou di e chaj, ou pa di, ou pa pale de kouche, ou di e chaj. Men ou konprann sa m di an? Ben sa yon ti chay tou piti monchè. Ou konnen, kaka nèg la pou toujou jwenn. Sa vle di pou 400 dola misye te ba w? Bon, si w ka ban m tout 4 la. Pou m ba w tout. Kiyès ki te voye w? Pou m ba w tout. Kiyès ki te voye w? Kiyès te fè m renmen avè l? Mwen menm ki te fè w renmen avè l. Ou te fè m renmen avè l? Lè m ta pran ponyè ou te pran li pou mwen? Wi. Oh oh. Lè m t al pran chaj ansanm avè l la, ou t al ansanm avè m? E ou t al sèvi zòrye?